Kòman nou ye zanmi Rapid Academia, m kontan avè nou. Nan videyo sa, nou pral pale de pwonon entèwogatif. Mèsi a ou menm ki deja abòne a chanèl nou an, ki deja ap swiv nou. Ou menm ki poko fè sa, ale sou ti klòch la, apiye pou pa rate youn nan videyo nou yo. Pwonon entèwogatif yo. Jan mo a di l la, pwonon entèwogatif yo, yo la pou entèwoje. Yo la pou poze kesyon. Kesyon yo kapab dirèk oubyen endirèk. Ann espanyòl, tout pwonon entèwogatif yo, tout nèt gen aksan sou yo. Tout gen aksan. Tout nèt gon aksan. Lè w poze yon kesyon dirèk ann espanyòl, ou mete l nan mitan de pwen dentèwogasyon. Okòmansman, ou gen yon pwen ki tèt anba, epi alafen, ou gen yon pwen ki nòmal, jan l ye nan lang pa nou. Lè kesyon an pa dirèk, ou pa mete l nan mitan de sin sa yo. Ki lè m konnen si kesyon an dirèk oubyen si l pa dirèk? Si l endirèk. Lè kesyon an dirèk, li kòmanse pa pwonon entèwogatif la. Nou wè? Li kòmanse pa pwonon an. Lè sa m mete l nan mitan de pwen. Lè kesyon an li endirèk, pwonon an gen dwa nan mitan fraz la. Li pa kòmanse pa pwonon an. Lè l dirèk tou, li kapab kòmanse pa yon prepozisyon. Paske trè souvan nou kapab jwenn prepozisyon a, en, con, por, para, de devan pwonon yo. Lè sa, lè gen yon prepozisyon devan pwonon an, se paske nan repons ou pral bay la, vèb w ap itilize a, li egzije menm prepozisyon ki devan pwonon an. Vèb la egzije menm prepozisyon sa. Ann al wè. Qué. Qué se pou pale de choz. Ou pa ka itilize l pou pale de moun. ¿Qué es eso? Kisa sa ye? Li nan mitan de pwen paske se yon kesyon dirèk. ¿De qué color es la pizarra? ¿De qué color es la pizarra? Se yon kesyon dirèk osi, li gen de devan pwonon entèwogatif la. Mwen di nou ke lè l gen de devan l, lè pwonon an gen de devan l, repons ou pral bay la, apre vèb la, sipoze gen de tou. ¿De qué color es la pizarra? La pizarra es de color blanco. Es de color blanco. Es de color negro. Nenpòt koulè. Ou ka mete a devan qué tou. ¿A qué te refieres? ¿A qué te dedicas? Me dedico a. Ou ka mete tout pwonon sa yo, tout prepozisyon sa yo devan pwonon entèwogatif yo. Ann gade cuál. Cuál souvan itilize pou pale de, pou fè, pou chwazi ant de bagay. Oubyen pou chwazi yon grenn bagay nan mitan yon pakèt lòt, nan mitan yon gwoup. M gen la, ¿cuál es tu nombre? Lè m mande yon moun non l, m deja konnen li gen youn nan non yo konn bay yo, yo bay tout moun yo. Men m pa konn non pa l la egzakteman. Se tankou m mande l, nan tout non ki egziste yo, ki non yo ba ou, ki non ou genyen? ¿Cuáles son los tuyos? ¿Cuáles son los tuyos? Nan tout bagay sa yo, kot pa w yo? ¿Cuáles son los tuyos? ¿Cuál prefieres? ¿El lápiz o el borrador? ¿Cuál prefieres? Kiyès ou prefere? Nou wè la, cuál tounen cuáles. Li akòde e an nonb avèk mo ki vini aprè l. Paske m ap pale, ¿cuáles son los tuyos? Los tuyos se pliryèl, m ap pale de yon pakèt bagay, ebyen, mwen mete cuál o pliryèl. La, li vin tounen yon pwonon adjektif. ¿Quién? ¿Quién yo itilize l pou pale de moun, de bèt oubyen de choz ki yo pèsonifye. ¿Quién eres tú? Kiyès ou ye? M ap pale de yon moun. ¿Quiénes son? Nou wè la, quién nan tounen quiénes. Li pran fòm pliryèl la. Paske m ap pale de plizyè moun. ¿Quiénes son? Kiyès yo ye? ¿Cómo? Hay que saber cómo hacerlo. La gon kesyon endirèk. Sa k fè l pa nan mitan de pwen yo. Kesyon endirèk paske men pwonon an li nan mitan fraz la. Li pa kòmanse l, ni tou pa gen okenn prepozisyon ki kòmanse fraz la. Hay que saber cómo hacerlo. Lè moun nan di, fòk ou konn kòman pou fè l. Se mande l mande w èske ou konn kòman pou fè l, men endirèkteman. Li pa di w sa dirèkteman. ¿Cómo te llamas? La kesyon an li dirèk, nou mete l nan mitan de pwen. Pa bliye, pwonon yo toujou, toujou aksantye. Yo toujou gen aksan sou yo. ¿Cuánto? ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto se konbyen? W ap pale de kantite. ¿Cuánto cuesta? Konbyen sa koute? ¿Cuánto cuesta? Konbyen sa koute? ¿Cuántos libros tienes? Nou wè la, cuánto transfòme an cuántos. Cuánto akòde avèk mo ki vini apre a, libros ki o pliryèl, ebyen m mete cuánto o pliryèl tou li vin ban m cuántos. Si mo sa te o feminen, pa egzanp, si m t ap di konbyen kay ou genyen, ¿cuántas casas tienes? M t ap mete l o feminen osi. Donk, li akòde an jan e an nonb. Cuándo, cuándo se kan oubyen kilè nan bon kreyòl. ¿Cuándo volverás a Haití? Kilè w ap tounen Ayiti? ¿Cuándo volverás a Haití? ¿Dónde se ou, ou franse a, oubyen ki bò, ki kote. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás tú? ¿Dónde vives? ¿Dónde se lye, se pozisyon. Ki kote w ye? ¿Dónde estás? Ki kote w ap viv? ¿Dónde vives? Pa bliye, nou ka mete tout pwonon sa yo, tout prepozisyon sa yo devan pwonon yo. Sa pral depan de tip de kesyon w ap fòmile a. Kite an kòmantè kèlke kesyon men ki kote ke nou itilize pwonon yo, con, en, por, para. Pa egzanp, con avèk pwonon quién, ¿con quién quieres hablar? Ak kiyès ou vle pale? ¿Con quién quieres hablar? Ak kiyès ou vle pale? Yo quiero hablar con Fernando. M vle pale ak Fernando. Pa bliye, tout pwonon entèwogatif yo, tout nèt pran aksan, tout kesyon dirèk an espanyòl yo nan mitan de pwen sa yo, e ke lè kesyon an dirèk, li kòmanse pa pwonon an oubyen pa yon prepozisyon ki devan pwonon an. Lè prepozisyon an li devan pwonon an, ebyen repons w ap bay la ap toujou gen menm prepozisyon an apre vèb la. N ap rewè nan yon lòt videyo.